Team, bonjou bèl bebe m yo, sa k ap fèt? Depi w tande vwa sa ou deja konn kiyès li ye. Se Melozi Melo ki antre nan kay la pou 26 mas la. Ebyen la team, anvan m ateri, anvan m ale pi lwen, ban m pran ti tan mwen mèsi chak nouvo abòne, mèsi bèl bèl dèske w antre nan team nan, ou pa gen dwa regrèt. E mèsi avèk ou menm ki la depi nan kòmansman jiskaprezan, ou konn ki sou chanèl ou ye, ou sou chanèl bon bagay la, ou sou chanèl malè a. Ebyen la team, pou jodi 26 mas la, nou pral pete plafon ankò, nou pral wonmpe bannka. Yè nou kapab wè nou te fè yon maryaj 57 pa 24 dirèk dirèk, menm tan nou pat gen pou nou te rele bingaso. Ebyen la team, jodi a la, nou tounen bak. E jodi a la, epi depi jou sa yo la, n ap bay tout tan nou, paske se pete nou pral pete plafon, tout jan n ap rele bingaso kanmenm kanmenm. Ebyen la team, se yon kesyon de kraze bank, se yon kesyon de pliye bank. Ebyen ou menm ki bezwen fè kòb, ou menm ki bezwen wonmpe bannka, pa neglije pran kaye w, pran lapisèl ou, e pa neglije pataje chanèl la tou. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi w dekouvri chanèl la pou yo vin fè lajan. Ebyen la team, pou jodi 26 mas lan, m pot boul pè pou nou ki nan mitan 6 boul pou nou jwe pou plis kòb yo. Sa vle di ke nou wè nou pa gen anpil boul pou nou jwe pou, paske gen boul pè nan yo tou, paske si ke w ap jwe a revè, men ke gen 2 boul pè nan yo, nou pa gen anpil boul pou nou jwe. Paske jodi a la se kòb nou pral fè. Se pete nou pral pete plafon, se chèche yon doum pita la pou al touche lajan w. Yè nou wè nou fè yon maryaj 57 24 dirèk dirèk. Ebyen la team, moman yo la, se kraze n ap kraze bank, pete n ap pete plafon. Ebyen mwen vin avèk 44 68 pou 2 gwo bout tonton pwobabilite, 2 gwo bout tonton konminezon. Mwen vin avèk 01 pou 03, 2 bèl pwobabilite, 2 bèl konminezon, jwe pou genyen, jwe pou fè kòb, jwe pou regle tout sa w gen pou regle. Ebyen la team, m pa ka vin a 68 pou m pa vin a 89. Non, m p ap vin fè kreten la menm, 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 paske m p ap pèdi pouloupin. Kanmenm m ap pot 89 apre m fin ban nou 6 boul pou nou jwe pou plis kòb la. Ebyen mwen vin avèk 55 49 pou yon bèl boul pè, yon bèl pwobabilite, yon bèl konminezon pou jodi samdi a ki se 26 mas lan, 2 bèl boul, jwe pou genyen, degaje w pou fè lajan. Ebyen la team, kanmenm nan 6 boul yo, m ap vin avèk 89 pou nou, paske mwen menm m p ap fè kreten sa pou nou pa pèdi pouloupin jodi a la. M vin avèk 89 pou yon bèl pwobabilite, selon posiblite w, ou kapab kore 89. Ebyen, men boul ou pral kore a Melouz nimewo ki se 82 23 46 ki se loupin 49, mwen mache ak tout loupin nan. Ebyen la team, ou menm ki ta enterese de VIP a, ou kapab ekri m nan +509 43 26 75 17, vin fè kòb. Moman an la, m ap bay tout tan m la, se kòb nou m bezwen, tout moun ki vle fè kòb, fè. Ebyen ou menm ki vle fè kòb, ou menm ki enterese fè kòb, ou menm ki pa wè kote pou pase pou fè lajan, ebyen men m la, mwen vle ede w fè lajan. M bezwen 5 moun ki bezwen fè kòb, ekri m nan 43 26 75 17 pou m ede w fè lajan, pou m ede w kraze ti bank bò lakay ou an plat. Ebyen la team, kòm nou konnen deja, disponib New York, Florida, ou menm ki Sendomeng, ou kapab tante chans ou nan La Primera ou Real ou Suerte pou fè kòb mete nan pòch ou. Nou menm si chak jou nou t ap rele bingo pou tout tiraj sa yo la, ou t ap wè nou poste tou le 8 boul nou pote yo la. Men nou menm nou pa gen tan pou bagay sa yo la. Ebyen, disponib New York, Florida. Pa neglije abòne, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w dekouvri chanèl la tou pou vin fè lajan. Ebyen la team, se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouz Melo. N ap wè ankò nan lòt videyo. Tchaw! Bye!